Hello mes amours, mwen back avèk yon lòt video. Rete branche pou nou wè kijan m prepare bèl pla sa. Mwa! Amour, mwen tounen back. Mwen dezole ke m pran twòp tan pou m vini a yon video pou nou. Jodi a, mwen pote yon ti bagay byen senp pou nou, pou rafrechi zye nou, epi pou nou al eseye l, na di m kisa nou panse, ok? Jodi a, m pral fè yon ti kribich, kijan m te ka di sa? Kòmsi kribich la li pral breaded. Jan m pral fè l la, li ka sèvi yon appetizer pou lè w ap fè yon ti fèt, oubyen si w pa vle fè yon gwo manje, ou ka jis fè sa, ok? Rete branche. Alò, fè se kribich la, n ap met yon ti season ladan. Men sa n ap mete a, nou gen yon ti pwavon, ti magi, yon poud lay, yon poud ti kreyòl lakay, nou vide ladan. Epi pou nou ka marinen l, lè nou fin marinen l, apre sa nou pral fè lòt la. Pral fè breaded la, so se sereyal mwen mete, lè m fin fè l, lè m fin blende l, m ap montre nou sa m pral fè avè l, tande? Rete branche. M konnen menm ke m sizonnen kribich la deja, men kounya sa se sereyal la, mwen blende l. M pral mete yon ti Tajin ladan sèlman, sèl sa m ap met ladan sèlman nan sa, avèk yon ti poud lay, epi m ap mete l apa, apre sa m pral fè lòt bagay la, m ap montre nou. Sèlman ti kal sa ou bezwen, epi ou jis melanje l, ou melanje l avèk sereyal la. Nou wè jan l sanble a farin mayi? Li sanble a farin akasan, guys. Yeah. Se sa. Kounya nou pral met sa apa. Kounya nou bezwen yon ti kiyè farin. Yon ti kiyè farin avèk yon tas lèt zanmann. Si w pa gen lèt zanmann, ou ka mete lèt kanasyon, but m te gen lèt zanmann nan, se li m mete. Epi m pral mete yon ti moutard. Yon ti moutard nan sa. That's it. Nou pa mete twòp. Nou mete yon ti moutard. Men sa m met ladan l lan. Men ni, se moutard sa l gen ti sitwon, lay ladan. Epi m pral pire yon ti ji sitwon ladan tou. Ok? M ap mete yon vye ti kal magi. Yon vye ti kal magi. Ok? Epi, m pral pire yon ti sitwon. Ji sitwon tou piti. Paske m pa t met sitwon nan kribich la. M vle kribich la pou l rete sèch. Toutotan l ka ret sèch, li pi bon. So, e sa m pral fè la. Epi m pral brase l. M pral mete yon ti pèsi m te rache ladan. Yon ti pèsi. Pa twòp non, jis yon ti kal. M pral mete yon ti pèsi frèch. Epi m pral brase l, ok. Sa, ou ka mete yon grenn ze ladan, but m ap mete ze pa m yo apa, paske m pa vle pou m pa jwenn bon, ou konn wè lè w ap manje kribich la, ou vle pou l ba w ti gou sèk, oubyen pou lè w ap met dan w ladan pou l so sèk pou w renmen gou a. E sa k fè m ap met ze apa, paske ze a k ap bay mwayen sa nan kribich la. So m pa vle melanje l a okenn lòt bagay pou l pa ban mwen egzakteman jan m vle l la. So nou gen tout bagay yo prepare la. Nou genyen farin nan ki episte, epi nou genyen sereyal la, epi nou genyen kribich la. So kounya nou pral fri l, ok? Nou pare pou fri a. M pral krache 2 ze tou pou lè m fin pase l nan bay farin nan, e m pase l nan sa, mwen pase l nan ze a ankò pou l ka byen. Mes amours, nou ka mete gan oubyen nou ka itilize men nou. Jis sèlman lave men nou avan, epi nou ka itilize men nou si nou vle, ok? Nou pral wè kijan m pral fè l. Kounya m just pran ti grenn shrimp lan, m ap tranpe l nan sa, epi m tranpe l nan sa yon premye fwa. Epi m pral pase l nan ze a kounya. Ok? M pase l nan ze a. Epi m pral repase l nan sereyal la ankò. Epi, men ni. Epi kounya m pral mete l nan bòl la. M pran yon lòt. M fè egzakteman menm jan. Wè. M pral pase l nan sa. Etan sa lwil mwen ap cho wi. Pou lè m pral fri l. Epi m pase l nan ze a. Epi nou pral pase l nan sereyal la. Ok. Kounya nou. My God! La couleur de ça, l'odeur de ça, le goût de ça. Mwen fè nou tande bagay. Gade, yon sèk, yeah, se konsa m vle pou l soti. Mwen fè yo bon, m pa kite yo boule. Pou yo ka byen soti, ok? Epi pou yo pa bwè lwil tou. Kounya make sure nou mete yo yon papye anba sa pou l ka bwè lwil. Hello mes amours, men final la. So na di m sa nou panse, si nou te renmen pla ak si nou pat renmen l. Se toujou Woodline Cuisine ki avè nou chak madi. Pa bliye abòne, pataje, epi renmen videyo a. So, m pral eseye l pou nou, men dyaz la nou ka wè. Sa se yon ti dressing mwen fè. Si nou vle wè kijan m fè sa, na fè m konnen nan kòmantè a. So good. My God, la couleur de ça, l'odeur de ça, le goût de ça.